touye Jovenel! Martelly ale yo! Fò yo fè foto nou menm. La se la. Al mare yo tou! Al mare yo! Vwala, medam, mesye, se konsa sitiyasyon an li menm li ye pou kouwè l ye la, ebyen ajan FBI yo menm yo deja deplase, yo kite espas la, se USGPN yo ki rete la, e pou kouwè l ye la, se konsa sa ye nan moman menm n ap pale la. Fòk mwen di w, pou kouwè l ye la, jis men, ebyen ajan FBI yo ki te bèl e byen prezan nan espas la yo menm, yo kapab, yo deja deplase. Fòk nou di w, ebyen, yo pase plizyè è de tan anndan an. E jiska prezan, se toujou nan kad ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse. N ap raple w, jodi a se jedi sen, jedi 6 avril 2023, nou twouve nou egzakteman nan rezidans ofisyèl ansyen prezidan Jovenel Moïse, nou konnen ki te lachman asasine isi a la menm, nan Pèleren, medam, mesye, se konsa sa ye. Donk, n ap pèmèt ou gade, n ap pèmèt ou viv kijan sa ye kay ansyen prezidan Jovenel Moïse, malerezman, ki te asasine nan nwit 6 pou ouvri 7 jiyè 2022 a. Se toujou gwo rezo a ki prezan sou plas pou enfòme w chak fwa moman an nesesè. Nou pa fè nouvèl, nou menm se nouvèl nou bay, nou toujou la. Nou menm premyeman nou se Desalinyen, nou se pitit Ayiti. Jodi a Jovenel Moïse te vin a yon objektif pou Ayiti. Nou menm nou se Jovelis. Depi nou jwenn pòtinite yon mikwo, fò n mande jistis Ayiti, jistis Desalin, jistis Jovenel Moïse. E jistis pèp Lasalin. E jistis pèp Fò Jak la jodi a. Masak ap fèt tout kote. Jodi a la, Ariel Henry w ap wè l pa janm soti menm yon rapò konfòtab kanpe pou l kont gang yo. Jodi a men anvan, Ozetazini, peyi etranje gen yon ti pwoblèm, w wè se premye moun ki twit pou yo. Men nou menm jodi a n ap di ke nou konprann FBI dabò mwen menm m pa fè l konfyans. Pèp ayisyen pa fè l konfyans nan dosye Jovenel Moïse. Se sou non FBI yo itilize la a. Lè yo rive la a nan mikwo yo di wi se FBI, yo te just vin pran prezidan, yo livre l pou yo asasine l. E dabò tou anbasad ameriken la a, e menm e daprè enfòmasyon n gen pafwa menm biwo anbasad ameriken gen la nan Peleren 5. Ki vle di Jovenel Moïse yo livre la yo konn tout jan yo livre l. Si ke ameriken pat vle Jovenel mouri li pa ta ka mouri la. E depi lè prezidan Jovenel mouri kòman ou wè kondisyon sekirite nan peyi a? Anben jodi a la nou menm nou wè yo te di w se Jovenel ki pwoblèm nan, yo te di w se Jovenel ki fèmen lekòl, yo te di se Jovenel ki te vle moute gaz la sou pèp, se Jovenel ki te met tout pwoblèm nan, anben jodi a la ou pè Matisan ouvè, ou pè Andre Michel pase Matisan lè l vle, Majorie Michel pase Lyankou lè l vle, Ariel Henry lè l pral Okay e Matisan l pase wi. Li pa pase pa avyon non. Jodi a e mwen menm avè w lè n pral Okay fò n pran avyon. Jodi a nou konprann nan kisa yo mete nou. Jodi a nou konprann ki jwèt ameriken rive jwe avè nou, l mete nou nan kawo. Jodi a menm moun ki entèlektyèl. Jodi a tout moun vle kite peyi a. Men ka itil la repiblik. Men se pa volonte l non, se nan pozisyon yo vin mete l la wi. Ameriken menm mete w ladan l pou l voye w ale. Matisan jodi a la, se kote ameriken gen pwojè pou li. E Izo, m di yo sa, tout chèf gang sa yo, Lamò 100 jou èk nan plèn nan, yo gen pwojè pou yo. Y ap fin itilize yo, fè yo met ti pèp la, fè n rayi l, epi l pral rive nan pozisyon e l p ap ka ret pou nèg yo, se ameriken k pral pran l. Jodi a nou di nou menm, FBI, travay sa nou, pèp ayisyen pa satisfè avè l. Sa w mande pou prezidan an? Nou menm, nou mande jistis, jistis, jistis pou prezidan Jovenel, jistis pou Desalin, jistis pou Ayiti. Nou menm nou se kòdonatè baz Bèlvedè, jalouzi, kanpe goumen pou yon lòt Ayiti. E nou menm nou se premye moun anndan jalouzi ki fè premye pak mare kolonbyen yo. Non se kiyès? Non pa nou se Ria Jean Sony. Prezidan pou yo tande kolonbyen yo. Men mwen menm jodi a la k ap batay pou jistis prezidan Jovenel Moïse mwen wè se yon bèl jès li ye. Sa moutre ke ankèt la toujou rete vivan, ankèt la pa mouri. Men jodi a se pa sa ki fè nou satisfè. lè FBI ap moute kay ansyen prezidan pou vin tande Kolonbyen yo, se pa sa ki tout bagay la. Nou menm sa k ap fè nou satisfè, lè nou wè FBI soti kay prezidan, li te desann nan primati, l al tande Ariel Henry. Li te desann, l al tande André Michel, Don Kato. Li te tande Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Chérif Abdallah, Madam Larim. Menm lè l kite peyi a fòk yo tande moun sa yo, paske tout moun sa yo enplike nan lamò prezidan. Nou menm jodi a nou pa ka kite FBI ap twouble nou. Jodi a gen anpil moun ki te envesti gwo kòb pou asasine prezidan an fonksyon an, ki te vin chanje kondisyon de vi nou, ki te vin met manje nan asyèt nou, ki te vin mete yon lòt sistèm enfrastrikti pou nou viv. Jodi a la a, yo asasine l lakay li. Jodi a nou pa ka ret kanpe ap gade. E jodi a wè pèp ayisyen an pa gon batay serye yo ka fè vre, paske jodi a nou pran nan tout twoublay pou n pa ka regwoupe nou pou nou jwenn jistis pou tèt nou, jistis pou prezidan an. Kounye a w ap wè tout Ayisyen, se nan imigrasyon batay la fèt, se nan ONI batay la fèt, se nan DGI batay la ap fèt kounye a. Paske tout Ayisyen se Biden, Biden, Biden. Men nou menm, n ap toujou pran reskonsablite n pou n kanpe sou bout tè papa Jean Jacques Dessalines te mouri kite pou nou an. Paske, jodi a n pa gen peyi de rezèv nou menm. Se peyi sa nou genyen, se la a pou nou viv, pou nou restore tout sa nou gen bezwen nan peyi nou. Mare Martelly FBI! Mare Martelly! Mare Ariel Henry! Premye sispèk de asasina Jovenel Moïse! Fò n mare yo! Kolonbyen yo nonmen nou deja! Yo nonmen nou deja! Fè Ariel, fè Ariel Henry ban nou Badio! Badio e ka Ariel li ye! E ka Ariel Badio fèmen kò l wi! Fò n mare Ariel Henry pou l ban nou Badio! Fò n mare yo! Jodi a n ap di FBI pa pase sou kote, fò l vin dwat. Men Ariel Henry la nan primati fò l ka foume sou Ariel Henry. Jovenel, Martelly Ariel Henry, fò n al mare yo sou FBI. André Michel Don Kato, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe. Fò n mare yo tou. Mare Martelly Ozetazini. Mare yo. Fò yo fè foto nou menm. Se pou n mare tout. Se prizon men minòt pou tout ni po wouj ni milyonè ni malere.